Bonjou, bonjou tout moun. Bonjou pèp ayisyen an. Bonjou ras mwen, nasyon nwè menm jan avèk mwen, tèt grenn menm jan avèk mwen. M salye nou trè fò maten an. Bondye kontinye beni nou. Maten an m pase pou m di nou ankò kòman nou ye, byen ke m konn sa pa nòmal, vrèman sa pa nòmal, m pa ka ba tèt mwen manti. Nou pa nòmal. Sitou kay vwazen an la, tèt chaje pou ayisyen yo. Tèt chaje. Pil frè ak sè nou yo la sou presyon. E bon, se Bondye sèlman pou pwoteje nou, pou nou pa gen pwoblèm mantal. Sèlman Bondye pou pwoteje nou. Alò m vin di nou kisa nou panse nou menm. N ap ret gade sa konsa oubyen n ap ini nou antanke jèn pou nou fè kèlke choz lakay nou. Menm se nan zòn yo rele zòn andeyò yo. Kisa n ap fè? Hum, kisa n ap fè? Pe enpòt kote w sòti, pe enpòt nan ki lokalite, depatman, seksyon kominal, rejwenn nou nan pwojè devlopman lakay, se sa nèt. Se sèlman sa nou manke pami nou, inyon an. Depi nou dakò ini, n ap bay yon leson, li mèt se yon apre yon ane, 2 ane, 3 ane, kanmenm n ap fè kèlke choz kanmenm, men fòk nou dakò pou nou ini nou. Hein? E n ap ini nou epi moun ki trayi a, li deyò. Nou p ap di l deyò pou l pa ret nan peyi a, ni pa pou l pa ta benefisye sa k pral fèt la non. Men, petèt li ka pa ka nan koupe rache paske pa gen, li pa enspire de konfyans. Nou jèn, nou konn sa nou vle, nou ka fè sa nou vle a, nou vle fè sa nou vle a. Hein? Ann fè l! Sa k fè nou menm, antanke jèn, nou mete sou pye, nou kreye, nou gen yon òganizasyon ke nou fonde ki se Pwojè Devlopman Lakay, ki se PDL. Nou ouvri pòt la bay tout moun. Tout moun. Si petèt ou tande ou poko konprann, ou kapab ekri nou nan kòmantè, epi nou pral kite nimewo telefòn nou tou, ki se 8 e 29 662 58 51, mande plis enfòmasyon. Paske sa, nou pa ka di kite mele m, m pa ka di zafè kabrit pa gade mouton, paske se Ayisyen ki an danje. Se Ayisyen ki nan difikilte nan peyi moun yo, nan peyi vwazen an sitou. Ann fè kèlke choz, gen anpil bagay nou ka fè. Anpil bagay nou ka fè. N ap kite sa konsa? Pitit ou, jodi a ki gen 2, 3, 4 mwa, 1 an, 2 zan, 3, 4, 5 an, pou l ap grandi, pou l ap jwenn bagay sa mwen avè w n ap viv la, pou l ap jwenn li tou. E gon ti pwovèb kreyòl ki di, yon gout dlo k ap tonbe sou yon wòch chak jou, yon jou l ap fè yon gwo twou.